Bonjou ou bonswa, sa depan de kilè ou pral gade videyo sa. Mwen se Fabienne Divina. Se yon plezi pou m antre lakay ou jodi a sou Radyo Televizyonè. Jodi a la, nou pote yon bon nouvèl pou ou. Rete konekte pou nou kapab pote plis detay sou sa k ap fè aktyalite nan moman an. Trump vle chanje 25èm amandman an pou defann vis prezidan yo. Samdi ki sot pase a, Donald Trump te pwopoze chanjman nan 25èm amandman an pou pèmèt Kongrè a nonmen yon vis prezidan pou kouvri enkapasite yon prezidan, mwens pase 2 mwa apre Prezidan Joe Biden te abandone kous prezidansyèl 2024 la nan mitan enkyetid pou laj li ak kapasite li. Bon, gwo deklarasyon Trump fè samdi ki sot pase a, li pral sipòte amandman 25èm nan pou li fè klè ke si yon vis prezidan bay manti oswa angaje nan konplo pou kouvri enkapasite prezidan Etazini an, si moun sa a fè sa ak yon kouvèti pou prezidan Ozetazini an, sa se yon rezon pou yo etire yo nan biwo imedyatman, paske se sa li reyalize yo fè. Sa se ansyen prezidan an ki di sa pandan yon rasanbleman nan Wisconsin. Ansyen prezidan an te repete e san okenn prèv li akize Vis Prezidan Kamala Harris ak Demokrat yo an jeneral pou kouvri eta sante Biden, patikilyèman kapasite mantal li, apre pèfòmans dezas prezidan an te fè nan mwa jen ki sot pase a nan deba li te genyen fas pou fas avèk ansyen prezidan Donald Trump. So sa nou kapab di, so Trump vrèman vle kanpe anfas Kamala Harris ak tout demokrat yo, pou mwen menm e sa k fè li pran 25èm amandman an. So selon deklarasyon li fè, so se konsa tout akizasyon sa yo, pa gen okenn prèv de sa l di a, e li just pran dosye sou sante Biden e laj Biden, epi tou li pran sa tou kòm yon zouti dèske Biden te kite kous prezidansyèl la. So apre dezas sa a, finalman te mennen Biden kite kous la, e kèk repibliken nan Kongrè a te mande pou yo envoke 25èm amandman an, ki bay yon pwosesis pou retire pouvwa a nan men yon prezidan ki deja sou pouvwa, pou retire Biden apre deba a, menm règ demokrat yo te eseye sèvi pou Trump apre 6 janvye 2021 an, ki se revòk kapital Etazini an. Men nan chanjman amandman konstitisyon jan Trump sijere l la kounye a, ap trè difisil. So lòt remak nou te fè samdi a, senkyèm amandman an Etazini an, n ap pote pou ou sou sa, si prezidan an mouri, demisyone oswa si yo retire li nan fonksyon li, vis prezidan an ap vin prezidan. Si gen yon plas vid nan fonksyon vis prezidan an, prezidan an ap nonmen yon nouvo vis prezidan ki pran pòs apre yon votasyon majorite nan tou de chanm Kongrè yo. Prezidan an ka konpareman transfere pouvwa li bay vis prezidan an si li deklare ke li pa kapab egzekite reskonsablite prezidansyèl li. Lòt faz ankò, si vis prezidan an ak yon majorite manm kabinè a deklare ke prezidan an pa kapab egzekite reskonsablite li yo, vis prezidan an ap vin prezidan. Si prezidan an ka konteste deklarasyon sa a, menm si vis prezidan an ak kabinè a reyalize ke kapasite li, nan ka ki gen rapò ak Trump lan, nou kapab di Trump pran 25èm amandman an pou moutre kijan l ap eseye konteste lidèchip aktyèl la e l rale atansyon l sou sante ak kapasite Prezidan Biden. Trump vle chanje amandman an pou pèmèt Kongrè a ranvwaye yon vis prezidan ki kache enkapasite prezidan an. Yon apwòch ki sanble a vis prezidan sa moutre yon estrateji kote Trump ap chèche redefini règ prezidansyèl la pandan li ap eseye rale sipò tou pou kanpay li. Prezidan Kongrè a dwe pran yon desizyon, yon votasyon pou chanm Sena a ki nesesè pou vis prezidan an kontinye kòm ajan prezidan. So amandman sa a te ratifye 1967 pou asire kontinite ak klète nan lidèchip prezidansyèl la, espesyal fè l vle kanpe anfas yo, se estrateji li pandan l ap mennen kanpay li. So Trump ak Harris. Pandan y ap prepare pou gwo deba ki gen pou fèt madi a. So deba sa se premye fwa de kandida yo pral fas pou fas Vis Prezidan Kamala Harris ap prepare deba li, li mete aksan sou ranfòse konesans politik li genyen deja e travay sou konpetans li genyen nan deba, espesyalman sou pwoblèm ki gen pou wè ak administrasyon Biden nan. Li gen yon chans pou l al fè seksyon e konseye li yo ki ap prepare l pou deba sa a epi jwenn plis detay sou pwoblèm aktyèl yo. Harris gen yon bon repitasyon pou moun ki konnen l pou konpetans li nan deba, espesyalman depi lè li te senatè anvan li te nonmen kòm vis prezidan nan Pati Demokrat la. Li espere mete aksan sou reyalizasyon administrasyon an pandan l ap prepare pou adrese kritik yo epi pou l kontrekare atak Trump yo. Trump li menm ap fè on lòt preparasyon, souvan li gen on apwòch mwens ke preparasyon Harris yo, e espesyalman sou deba, souvan konte sou enstans li e ak eksperyans li. Li chwazi prepare e pou piblik la e diskite ak konseye li yo e kòman li kapab ale kanpe anfas demokrat yo e sitou Kamala Harris nan deba sa a. Sou estrateji li a mete aksan sou dosye administrasyon Biden nan, li mete aksan sou tèm tankou lwa ak lòd, ekonomi an ak imigrasyon. Ki te vrèman nan sant kanpay li a. Trump se yon konbatan agresif e li gen plis chans pou l al chèche domine sèn deba a ak kritik Trump ak kritik li yo e kontinye lite pou l adapte a chanjman k ap fèt nan Pati Demokrat la. Sepandan politik li a e fas a fas ak nouvo opozan li an, li vrèman prepare li pou deba sa a. So nou swete deba sa a e nou rete branche, nou rete konekte pou nou kapab aprann plis enfòmasyon de sa ki pral antreprann nan dosye sa a. So nou byen kontan pou nou te antre lakay ou jodi a. Se te Fabienne Divina. Se toujou yon plezi pou nou aktyalite. Nou di w mèsi e pataje videyo sa, ou menm ki poko abòne abòne e ba nou yon like, fè kòmantè, sa ap fè nou anpil plezi. Rete konekte, mèsi pou atansyon, bòn joune, a la pwochèn. Babay.